Di, èske ou ka file pou TPS avan ou fè azil? Avoka Adolphe, reponn mwen, please. Bonswa, bonswa tout moun, se Avoka Rolandi, Suzanne Adolphe. E m konnen n ap mande, Avoka Rolandi, ki kote ou ye? M pa wè w nan biwo a. Non, semèn sa, m pa nan biwo a, non. Mwen se Martinique. Wi, Fort-de-France, Martinique. Mwen fete fèt mwen Martinique avèk tout kliyan m yo, tout sipòtè m yo ki la Martinique. N ap selebre fèt mwen ansanm mèkredi sa. Men pou nou menm ki poko janm Martinique, m ap fè anpil videyo pou m montre nou Martinique. Se tankou n ap nan vakans avèk mwen. Pandan ke Martinique, si ke w vle wè avèk mwen, fè m konnen. Epi si ou menm gen kesyon, kenenpòt kesyon de imigrasyon, fè m konnen paske n ap reponn li pou jodi a ou nan semèn nan. They say love don't cost a dime, don't cost no money. Sometimes I be out of it, don't wanna see nobody. But you come around my way, you change my mind. M la, ou konnen m p ap kite w ale san m pa reponn an kesyon. So, m ap reponn kesyon sa byen vit pou nou. Li di, èske ou ka file pou TPS avan ou fè azil? Avoka Adolphe, reponn mwen, please, silvouplè. Repons la se wi, ou ka file pou TPS avan ke ou file pou azil. Ou ka file pou TPS avan ke ou file pou kenenpòt bagay, lòt dosye. Si ke ou menm Ayisyen ou te isit andedan Ozetazini depi jen 3, 2024, ou ka pou kalifye pou TPS. So, file pou TPS ou, paske se yon bon dosye li ye pou gen, paske li pwoteje w pandan ke ou andedan Ozetazini. So, wi, file TPS ou epi file li touswit. Ciao.